reyèl endividi ame nan komin Site Solèy, pi presizeman nan zòn Bwouklin, nan moman sivil ame kote move renome sila a t ap taye banda, jan yo pito nan fè katouch diferan kalib chante pasi pala. Selon premye eleman denfòmasyon kèk abitan nan katye bliye sa a bay ak plizyè konfrè laprès, ta sanble se paske gen yon twoup ame ki ta atake lokalite Ti Zile, donk sitou veyikil alatèt gwoup ame zòn sila a, jiskaprezan non l poko revele nan lannwit dimanch 25 avril 2021 an, ki vin lakòz bandi ame blòk sila a leve sou brenzeng yo, yon reyalite ki deja kondwi lanmò 5 pasaje ki te sou yon kamyonèt, pandan yo t ap pase nan espas mesye dam ki fè sa yo vle, sa yo pito yo, epi koze divès blese grav kote kèk pami yo gras ak dilijans rivren yo deja ap pran swen ka yo nesesite. Pi lwen, si n ta vle repete aprè kèk abitan ki di gen non yon gwoup ame ki ta sispèk dèyè fiziyad sila a, fè konnen plizyè kote nan komin Site Solèy la tankou Ti Zile, Bwouklin pou n site sa yo sèlman, toujou trè an sispenn pa rapò ak sitiyasyon gason pa kanpe sa a ki eklate a. Sa w dwe konnen se pa jodi a anpil zòn rekile gen jan de reyalite sa yo ladan l, malerezman leta pa janm pete ba yo santi. Sa ki lakòz enterè popilasyon blòk sila yo kontinye ap menase chak jou pi plis. Donk rete branche toutfwa gen update konsènan enfòmasyon sa a n ap pote l pou ou nan bon ti mamit. Sa tou, lòbèy pete. Dènyèman an, m ap pale avèk kèlke zanmi. Mwen di yo konsa, jan bagay la ye la nan peyi a, genlè on moun ki rete nan geto kote k genyen de nèg ame, ou sanse plis an sekirite. Nèg yo di se vre, ou ka an sekirite pou kesyon kidnaping, men ou pa vrèman an sekirite paske nenpòt lè yon bagay ka pete. E se sa ki rive pou moun Site Solèy. Se sa ki rive pou moun sou Bèlè. Se sa ki rive pou moun Dèlma 6, Dèlma 4, Dèlma 2. Donk, sitiyasyon an vrèman grav. Yon konfli lakòz, m ta kapab di prèske 7 moun pèdi lavi yo jodi a la nan Site Solèy. E pa bliye m toujou di nou, m gon atachman toutafè patikilye pou Site Solèy, paske m te gen anpil moun mwen ki rete nan Site Solèy, mwen pase yon bon pati nan vi m nan Site Solèy, e se sa k fè mwen menm mwen gen atachman sa pou Site Solèy. A chak fwa ke se jan de nouvèl sa yo m ap bay sou Site Solèy, ebyen m santi ke moral mwen vrèman surplombe. On nous a fait croire que y a des soldats ki yo menm blese. Gen yon sòlda ki nan Site Limyè ki li menm pèdi lavi l nan kad batay sila. Èske se yon batay ki retounen pour de bon paske jounen jodi a la nou sèlman ap mete do nou anlè pou n chache enfòmasyon pou konnen kisa ki a lorijin batay sa. Men nou konnen se yon batay ki la depi byen dè tan. Batay pou tèritwa, Gabriel bezwen kontwole espas anba yo, plis espas toujou, etabli sa n ta kapab rele yon kalifa sou tout Site Solèy la. Èske se pral posib? Paske genyen anfas Iska, genyen anfas mesye Boston yo, ebyen bagay la kapab difisil. E se sa k fè ou wè batay sa a, li kontinye o nivo de Site Solèy.